Kintsugi. Mo sa a ka pa vle di anyen pou ou, mwen pral eksplike w. Kintsugi se yon ekspresyon japonèz ki vle di repare sa ki kraze. Men, kòm lang toujou ap evolye, avèk evolisyon lang japonèz la, mo sa a vle di tou ajoute valè sou sa ki te kraze. Pou pèmèt ou konprann, m ap pran yon ka pratik mwen menm ak ou konnen trè byen, sitou nan mitan fanmi klas mwayèn tan lontan nan peyi Dayiti ki te konn ap fè jefò. Lè w gen yon seramik ki kase e mwayen yo limite, bòs la konn aranje seramik ki kraze yo yon jan e li ba w yon travay final tankou se te yon plan orijinal ki te konsa. Li fè kreyativite li travay e seramik ki te kase yo vin gen yon sans. Dèyè teknik sa a gen yon leson e se li mwen ta renmen pataje ak ou. Gen yon pawòl ki di se nan moman difisil w ap reyalize tout potansyèl ou genyen. Mwen p ap pale pou ka pèsonèl, mwen prale pi jeneral dabò. Jodi a peyi nou tankou yon vaz seramik, li tonbe, li pran gwo chòk, li frape, e ou ta di menm li kraze, li gaye an plizyè moso. Tout enstitisyon kraze nèt plat atè. Lekòl, lafami, legliz, pou m pa di relijyon an jeneral, tout nèt kraze. Kòm moun, nou santi tout soufrans sa pote pou nou, nan kò nou, nan nanm nou, nan zantray nou. Nou brize. Men, nou ka repare. Teknik Kintsugi a se yon metafò pou aprann nou anbrase kasur yo, anbrase enpèfeksyon yo, kreye yon mantalite pozitif epi oryante fòs nou nan objektif gerizon total. Se gerizon sa a k ap fè nou vini yon moun antye, debou, pi bèl e pi fò. Se pa sèlman sou plan global, men sou plan endividyèl tou. Mwen konnen gen anpil moun k ap twouve sa di anpil, e se vre, pou w ap rekòmanse nan pwòp peyi w, paske sa ou te pase jenès ou ap konstwi, detwi anba je yon Leta konplis. Yon Leta k ap denonse tankou madam mesye toulmond. Ou menm k ap viv yon moman de cassure, de blessure, ann pran metafò Kintsugi a, teknik Kintsugi a pou repare tèt nou moralman. Pou sa fèt, gen 3 eleman m ap pwopoze nou. Dabò, lanmou. Aprann renmen tèt ou, apresye moun ke w ye a. Aprann inyore jijman lòt moun pote sou ou. Mete yon boukliye ant sa moun ap di de ou ki pa vrèman defini moun ke w ye a ak ou menm ki konn tèt ou pase tout moun. Dezyèmman, konpasyon. Konpasyon pou tèt ou ak pou antouraj ou. Aprann viv ak nouvote lavi pote nan vi pèsonèl ou ak nan antouraj ou. Sispann konpare ou ak lòt. Sispann lamante sou kalite lavi w ap mennen jodi a konparativman ak mòd lavi ou te genyen kèk ane de sa. Twazyèm e dènyè pwopozisyon, pasyans. Nan teknik kintsugi an, fòk ou ranmase moso ki kase yo, mete kòl, epi tann yo seche pandan 15 jou. Gen anpil moun ki gen pasyans pou tout lòt bagay, men ki pa janm aprann pasyan ak tèt yo. Annefè, w ap bezwen pou ou pran pasyans pou moso ki kase yo seche epi kole. Se sèlman konsa w ap kapab ede tèt ou nan pwosesis pou w vin yon moun rejenere, ki gen plis rezilyans epi ki pi fò. Konsa, lè w kanpe yon kote ap rakonte istwa ou, anpil moun va jwenn enspirasyon pou lavi pèsonèl yo ak pou lavi kolektiv yo. Non pa m se Jean Fils. Swiv mwen sou tout rezo yo. Mèsi.